Matye 2, vèsè 1 e 2. Jezi te fèt lavil Betleyèm nan peyi Jide sou tan wa Ewòd. Apre li te fèt, kèk nèg save ki konn etidye zetwal yo sòti nan peyi solèy leve, yo rive lavil Jerizalèm. Yo t ap mande, Kote wa Jwif ki fèk fèt la? Nou wè zetwal li parèt depi nan peyi nou an, nou vin adore li. Pawòl Seyè a. Auditeurs et auditrices actuellement à l'écoute, ou toujou avèk byenneme frè w an Kris, Marc Similien, ki nan yon ti moman ankò pral prezante w mesaj li sou Lanorèl ou commémoration de la naissance de Jésus. Lekti ki gen rapò avèk mesaj sa a, n ap jwenn li nan Lik 2, vèsè 6 a 11. Lik 2, vèsè 6 a 11. Antan yo te la, jou pou Mari te akouche a rive. Li fè premye pitit li a, yon ti gason. Mari vlope pitit la nan kouchèt, li mete l kouche nan yon kay kote yo bay bèt manje, paske pa t gen plas pou yo nan lotèl la. Nan menm zòn sa a, te gen gadò mouton ki t ap pase nwit la deyò a ap veye mouton yo. Lè sa a, yon zanj Bondye parèt devan yo, bèl limyè Bondye a klere tout kote yo te ye a. Yo te pè anpil, men zanj lan di yo konsa, Pa pè. N ap anonse nou yon bon nouvèl ki pral fè tout pèp la kontan anpil. Jodi a, nan lavil David la, nou gen yon Sovè ki fèk fèt, se Kris la, Seyè a. Amèn. Ke Letènèl, Bondye nou an, k ap viv nan syèl la, Li beni pawòl sa a nou sot li la a pou edifikasyon nanm chak moun k ap koute nou. Kounye a, ann priye Bondye. Éternel notre Dieu, bon Papa nou ou menm ki nan syèl la. Men nou vin mentnan devan w Senyè, non sèlman pou nou rann ou gras pou tout sa w fè pou nou antanke sèvitè e sèvant ou, men ankò pou nou remèsye w de opòtinite ke w akòde nou an pou nou kapab pataje ansanm avèk pitit ou yo pawòl ou Senyè. Fè de tèl sòt ke Sentespri ou kapab ede nou a sèvi de pawòl sa nou pral tande a pou edikasyon nou osi byen ke pou koreksyon nou. Afin ke panse nou yo, pawòl nou yo e aksyon nou yo a toujou konfòm a ta volonte. Senyè, nou mande w pou w avèk nou pandan tout ti moman sa nou pral pase ansanm nan. Pèmèt ke moun k ap tande nou yo, yo kapab resevwa yon nouriti pou fwa yo, yon limyè pou esperans yo, e yon vrè amou ki kapab anime kè yo, pawòl yo e aksyon yo. Nou priye w konsa, Papa m, se pa ke nou bon, nou pa gen okenn merit, men nou priye w o non de ton Fils Jésus de Nazareth, ki genyen tout glwa, tout onè e tout majeste au siècle des siècles. Amen. Kisa nesans Jezi reprezante pou nou kretyen? Se tit mesaj mwen jodi a. Oditè e oditris aktyèlman alekout, lese m di nou ke Nowèl se yon fèt ki trè popilè dan lemond, men sa pa anpeche ke gon pakèt bann diskisyon k ap fèt otou de li. Anpil moun rejte l antyèman paske yo di konsa, avan Jezi te vini sur latè, li te yon fèt payèn. Gen lòt menm se akoz de dat 25 desanm nan ke yo di ki pa reyèl. Pami moun sa yo, gen anpil ladan yo ki kretyen kouwè nou menm. Gen lòt ki dè antekris, e gen yon bon nonb ladan yo ki tou senpleman dè ate, ki refize aksepte ke Jezi li reyèl, li vivan, li pwisan, li te pami nou, li te twouve lamò sou yon kwa, epi li te resisite le twazyèm jou. Gen yon lòt kategori menm, se moun k ap pwofite anrichi yo pandan fèt sa yo. Non sèlman y ap anrichi yo, enpi y ap divèti yo atravè de yon pakèt bann aktivite malonèt, tankou ladebòch, livròyri, enpidisite de tout sòt, e menm lèzeksè de tab. Finalman, gon dènyè kategori de jan, se moun ki tou senpleman konsidere epòk sa kòm yon mwayen pou yo menm kapab komemore nesans de yon Seyè, de yon Sovè ki chè pou yo. Yo konnen reyèlman li te pran nesans, m pa bezwen konn si se yon 25 desanm ou non, epi l te viv pami nou sur la tè. Pou nou menm k ap tande m kounye la a, m pral eseye wè avèk nou kisa nesans Jezi reprezante pou nou menm kretyen. Premyèman, nesans Jezi fèt pou l raple nou rekonsilyasyon nou avèk Papa nou nan syèl la. Lòske nou raple nou, d'une part, ke san rekonsilyasyon sa a, nou t ap konsidere kòm dè pèdi pou letènite, e d'autre part, rekonsilyasyon sa a te posib ke gras a Jezikri ki te vini. Donk, nou rann nou kont ke pou sela, nou fèt pou nou bay yon enpòtans patikilyè a nesans li, ou ankò aske l te vini sou tè sa a pou l te kapab vin bay vi l pou l sove nou. Fòk nou pa bliye, chè oditè e oditris k ap koute m la, ke sou la tantasyon de Satan, Adan e Èv te an rebelyon kontre Dye. E depi lò, te vin genyen yon sòt de separasyon nèt e klè antre Dye avèk limanite. Li te arive ke lòm t ap viv nan yon mond ou pa t gen okenn rapò antre li avèk Bondye. Li te sou dominasyon Satan e pa konsekan li te esklav di peche. Fòk nou wè yon lòt bagay tou. Se pa nou menm ki t al di Bondye ka ke silvouplè fè pa nou. Se li menm pèsonèlman ki pa t vle ke nou menm kòm kreyati li nou soufri etènèlman, e li pa t vle ke n ale nan lanfè, Mak 9, vèsè 44. Se poutèt sa, li voye sèl Pitit li a mouri sur le bois du Calvaire pou l te ka sove nou, 1 Pyè 2, vèsè 24. Labib, an pasan, li konfime ke Jezikri rekonsilye nou avèk Bondye. E n ap wè sa nan Women 5 vèsè 10, 2 Korentyen 5 vèsè 18 e Kolosyen 1 vèsè 20 e 21. Rekonsilyasyon sa ke Labib pale nou an, li dan lavi de chak kretyen yon gran evenman, yon evenman gloriye. Kar non sèlman Jezikri ki alafwa Seyè nou e Sovè nou, li konsidere nou kòm zanmi n, daprè sa li di nou nan Jan 15, vèsè 15, men ankò li ba nou opòtinite pou nou vin dè zanfan lejitim de Dye. Paske pa bliye ke nan Jan premye vèsè 12, nou aprann ke tout moun ki resevwa pawòl la e ki kwè nan non Jezi, yo gen chans pou yo vini dè zanfan lejitim de Dye, de tèl sòt ke nou menm ki te enmi, nou menm ki te kondane akoz de peche nou, ebyen kounye a nou padone, e nou menm tou ki te an gè avèk Bondye, ebyen nou vin jodi a, akoz de rekonsilyasyon nou avèk Bondye pa Jezikri, ouvriye dans le travail du royaume, 1 Korentyen 3, vèsè 9. Donk, frè m avèk sè m, puiske nesans Jezi fè nou raple nou tout gras sa yo, tout amou sa yo, nou menm ki te sanzespwa, nou menm ki pa merite bagay sa yo, ebyen nou wè ke se toutafè nòmal pou nou komemore nesans Jezi sa a, san ke nou pa rantre nan lojik anpil moun jodi a ki pwofite de fèt sa yo pou yo non sèlman anrichi yo, men pou yo divèti yo atravè dè aktivite mondèn e menm pafwa malsèn. Dezyèmman, nesans Jezi fèt pou l raple nou esperans nou de lavi etènèl. Nesans Jezi fè nou panse a konbyen lamou de Dye gran, yon amou ki anglobe tou linivè. Pa bliye, avan l te monte o syèl, li di, Ale, faites de toutes les nations des disciples. Matye 28, vèsè 19. Lòske Bondye te beni Abraram, li te deja panse a toutes les familles de la terre, si nou konsidere kisa Jenèz 18, vèsè 18 di nou. Abraram te sipoze vini yon gran nasyon, e an li menm, tout lòt nasyon ap jwenn benediksyon. Chè frè mwen avèk sè mwen dans le Seigneur, fòk nou wè ke jiskaske Jezikri te vini sou latè, pwomès la se te pou lè Jwif li te ye, le peuple choisi. Men nan Jan 3 vèsè 16, nou wè ke Dye tèlman renmen nou, li bay sèl Pitit li a, afen ke moun ki kwè nan li menm, l ap gen lavi etènèl. Donk, sela ve di ke an Jezikri, Dye ofri a tout moun posiblite sa a, ke w dan le nò, ke w dan le sid, ke w dan lwès, ke w dan lès, tout moun ki tounen vè Dye ap sove. Li sove san distenksyon de ras, de sèks e de kondisyon sosyal, de tèl sòt ke jodi a, swivan sa lapot Pòl di nou nan Galat 3, vèsè 28, pa gen ni Jwif, pa gen ni Grèk, pa gen ni esklav, pa gen ni lib, pa gen ni òm, pa gen ni fanm, ka nou tout nou se youn an Jezikri. Nou wè osi nan Galat 3, vèsè 29, ke lapot Pòl di nou ke si nou sòm a Kris, ebyen nou sòm donk la postérité d'Abraham, eritye selon la pwomès. E se poutèt sa jodi a avèk Jezi, nou menm payen yo, nou patisipe osi a la menm pwomès an Jezikri pa levanjil. Efezyen 3, vèsè 6. Donk finalman, pale de la nesans de Jezi fè nou raple bèl pwomès sa a, pwomès de la vi etènèl ke yo fè a nou menm. Donk, nou menm ki te kondane a soufrir etènèlman e ale nan lanfè, mentnan gras a lajè lamou Bondye pou limanite, Efezyen 3 vèsè 18, tout bagay chanje pou nou, ki okontrè jodi a, nou devni yon ras eli, yon sasèdòs wayal, yon nasyon sent e yon pèp aki, swivan 1 Pyè 2 vèsè 9. Se poutèt sa, chak fwa ke nou panse a tout gras sa yo, e pli patikilyèman pwomès sa a, la promesse de la vie éternelle, don sa ki gratis e ke nou benefisye l gras a la nesans e lamò de Jezikri, e puiske nou konnen, daprè sa Matye 2 vèsè 1 di, ke li reyèlman pran nesans pami nou, kenpòt 25 desanm ou non, nou rann nou kont ke nesans li, nou pa gen dwa bliye l. Nou fèt pou n ba l yon enpòtans kapital. D'où la nécessité pour nous, pou nou komemore la naissance de Jésus, an siy de attachman nou à ce grand Sauveur ki peye chèrman le prix pou l te ka rachte nou de kote nou te ye a, 1 Korentyen 7 vèsè 23. Gon bagay mwen wè ki trè malere osi. Le sacrifice de Jésus sur la croix, li te pou tout le monde. Pour les bons aussi bien que pour les mauvais. Men, tout moun pa kwè nan li. Se poutèt sa nou kapab di ke si padon li te pou tout moun, ebyen le salut a li menm li rezève pou moun ki par la nouvèl nesans aksepte fè lapè avèk li ki te tan soufri pou nou. Sa vle di ke nou menm ki kwè nan li, pou nou kapab benefisye lavi etènèl sa a ke m ap pale nou an, il fo ke nou renmen l de tou kè e an menm tan pou nou swiv kòmandman l yo. Pa bliye li di nou konsa ke si ou renmen m, gade kòmandman m. Nou fèt pou n gade kòmandman l avèk lide de demeurer en lui pour l'éternité. Twazyèmman, nesans Jezi fèt pou l raple nou chemen ki long ke Bondye fè avèk nou. M pa kwè nou dwe bliye deja ke pòv e endijan ke nou te ye, Jezi li retire nou nan pousyè, li retire nou nan fimye pou l fè nou chita pami lè gran, Sòm 113, vèsè 7 e 8. Imajine nou ke Jezi, ki nòmalman te dwe antreteni avèk nou yon relasyon de mèt avèk sèvitè, okontrè li konsidere nou kòm zanmi n, Ka nan Jan 15, vèsè 14 e 15, li fè nou konnen ke nou se zanmi n si nou fè sa l mande nou pou nou fè. E pou memwa, lese m repete pou nou ke gras a nesans li, nou vini dè zanfan lejitim de Dye, swivan Jan premye, vèsè 12 e 13. Kanta lapot Pòl li menm, li raple nou ke nou pa sèlman anfan lejitim de Dye, men nou osi eritye de Dye, d'où pa konsekan ko-eritye de Kris, ki kounye a, non sèlman li se Dye Sovè nou, men osi li se zanmi nou, li se frè nou, epi l tout bagay pou nou, swivan sa lapot Pòl di nou nan Women 8, vèsè 16 a 18. Lespri li menm ran temwayaj a espri pa nou ke nou se anfan de Dye. E Pòl fè nou konnen, si nou se anfan de Dye, nou se osi eritye de Dye e ko-eritye de Kris. Alelouya! Kèl privilèj pou ou menm avèk mwen ki akoz de peche nou, nou pa t merite anyen ke lamò e lanfè. E poutan, gade nou kounye a, nou se dè zanfan de Dye. E sa ki pli fòmidab la, è ke sa nou gen pou nou ye a, li poko menm manifeste. Men nou konnen ke lè l a manifeste, nou pral sanble avèk Jezi ki Mèt nou, ki Seyè nou, paske n ap wè l tèl ke li ye. Se sa 1 Jan 3 vèsè 2 di nou. Se klè, avèk Jezi, frè m avèk sè m yo dans le Seigneur, tout bagay chanje pou nou. E se avèk rezon ke nou pa fèt pou nou bliye Jezi sa k te vini isiba, viv pami nou pou l te ka sove nou de peche nou. Donk, lè nou pale de nesans de Jezi, li menm ki te vini nan mond de peche sa pou l te chèche e pou l te sove moun ki te pèdi, li fè nou raple nou tout gran pakou sa yo ke Bondye fè avèk nou. De ce fait, mwen twouve ke nou ta ase engra pou n pa ta raple nou tout byenfè sa yo, tout gras sa yo nou benefisye de la part de li. E se jisteman rezon sa a ki fè nou bay tèt nou lapenn pou nou komemore nesans li chak ane. An konklizyon, nesans de Jezi se yon akonplisman pur et simple de tout sa pwofèt yo te di, sitou le pwofèt Ezayi nan Ezayi 9 vèsè 5 ki di nou konsa, Car un enfant nous est né, un fils nous est donné. Nesans sa a, se youn nan pi gran kado ke Bondye te bay limanite. Pou la bòn rezon ke pa nesans sa a, Jezikri li bese li jiska nou sur la tè pou li te ka elve nou dans la gloire éternelle jusqu'à Dieu vers le ciel. Et voici à ce propos sa ke li di nou li menm nan Jan 14, vèsè 3: Lorsque m a ale e ke m prepare pou nou yon plas, m ap retounen e m ap pran nou avèk mwen menm, afin ke la m a ye, n a la tou. Sa se yon gwo kado lapot Pòl di nou nan Efezyen 2, vèsè 8. E pa gen okenn lòt kado k ap janm kapab depase kado sa a nan vi nou. Frè m avèk sè m yo dans le Seigneur, ann nou fè yon ti reflechi. Il est vrai que dat 25 desanm nan, yo pa janm kapab pwouve l. Nous sommes tous d'accord. Il est aussi vrai que mo Nowèl la, li fè alizyon a yon fèt payèn ki te egziste avan la naissance de Jésus. Encore une fois de plus, mwen dakò. Men étant donné, en toute réalité, et c'est sans aucun doute, notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, li te reyèlman ne un jour parmi nous, kenpòt 25 desanm ou non, e sa te non sèlman predi pa Ezayi 9 vèsè 5, men li te akonpli nan Lik 2 vèsè 11. Mwen twouve ke pa gen anyen ki ta dwe anpeche nou komemore nesans li. Li menm ki non sèlman li se Pitit Bondye ke nou t ap tann depi lontan e pwofèt yo te anonse l, men ankò li vini l mouri pou nou sur la croix epi li resisite le twazyèm jou. Kounye a li asi à la droite du Père. Li toujou ap entèsede pou nou. Epi fòk nou wè ke menm lèzanj, lèzotorite e tout lè pwisans soumi a li menm. Daprè sa 1 Pyè 3 vèsè 22 fè nou konnen. Sa ki daprè mwen menm ta sipoze pli enpòtan pou nou menm kretyen jodi a, se pou n konnen ki sans fèt n ap fè a, ki enpòtans li. An dotre tèm, lòske nou pale de grand fèt sa a ke nou rele Nowèl la, èske nou pale sèlman de dekorasyon? Èske nou pale sèlman de zechanj de kado ou bèl fèt n ap fè yo de karaktè sosyal ou familyal yo? Alaverite, mwen panse ke pou nou menm kretyen, komemorasyon nesans Jezi a, li fèt pou l gen yon lòt siyifikasyon. E youn nan grand kesyon nou sipoze poze tèt nou, ki plas nou bay Jezi nan fèt sa yo lè n ap fè l? Èske Jezi nou panse a li pandan n ap fè fèt la, ou nou bliye l? Kite m di nou sa m panse mwen menm. Òganize yon fèt pou onore yon moun san panse envite moun nan nan fèt la, se yon nonsans. Se kòmsi m ta di w ou pa bay ni moun nan enpòtans epi ni fèt la w ap fè a. E pou mwen menm toulè de enpòtan, ni moun nan w ap onore a epi ni fèt la ke w ap fè pou li a. La sèl choz ke nou fèt pou nou raple nou kounye a, fason ke n ap komemore nesans Jezi a pa sipoze sanble ak fason ke anpil moun jodi a ap komemore l, sitou pami lè non kretyen. Cela veut dire que nou fèt pou nou komemore nesans de Jezi kouwè yon fèt kretyèn, olye ke nou fè fèt sa a vin sanble avèk se anpil gwo magazen ki plen yon pakèt machandiz, se yon pakèt dekorasyon miltikolò de tout sòt ki koute yon pakèt lajan, se echanj de kado les uns plus coûteux que les autres, c'est la débauche, l'ivrognerie, le brigandage, l'excès de table, et enfin des fêtes ki koute des et des milliers de dollars. Nou menm, n ap komemore nesans de Jezi avèk lide ke n ap onore, n ap glorifye e n ap salmodye notre Christ Rédempteur, li menm ki est le Sauveur de toute l'humanité. Byen avan m kite nou, kite m raple nou ke Jezi sa a ke yo te bat la, yo te imilye, yo te mete l au rang des malfaiteurs, yo te kloure l enjisteman sou yon kwa, l ap retounen, kòm li pwomèt nou, paske l di nou, je reviens bientôt. Men sèt fwa si, li p ap vini kouwè yon ayo imole kòm avan, men l ap vini kòm le grand roi de l'univers avec toute sa puissance pou l jije les vivants et les morts. Ke w se wa, ke w se prens, ke w se prezidan, ke w se anprè, ke w se marechal, ke w se premye minis, ke w se ate, ke w se antekris, etc. Tout genou fléchira devant lui. Women 14, vèsè 11. Se poutèt sa, ve ke m fòmile a chak moun k ap koute m la a. M ta renmen au jour du grand rendez-vous, wa du nombre de moun ke Jezi ap plase non à sa gauche, men byen à sa droite. E a moun sa yo k ap adwat li yo, l a gen pou l di yo, daprè sa Matye 25 vèsè 34 di nou, Vini, nou menm ke Papa m te beni, pran posesyon wayòm sa a ki te prepare pou nou dès la fondation du monde. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Se te avèk nou, frè nou an Kris, Marc Similien. Mèsi dèske nou te toujou alekout e ke Bondye nou an, nan gras li, nan bonte l e nan amou enfini l, ede nou toujou a reste atache a li menm jisko dènye jou de letènite. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, mwen vle envite w aktive klòch la pou w ka abòne ak chanèl la. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. Yon lòt fwa ankò, mèsi anpil e ke lapè Senyè a rete avèk ou jodi a e pou tout lòt jou k ap vini yo. Amèn.